Jèn Ayisyen, m swete w byen avèk Jezi. Mwen se Dynastie Lesles, nou tout konnen deja. So, gon bagay ki fè m mal anpil pandan semèn sa. Pou sa se paske mwen anpil jèn Ayisyen te gen posiblite pou yo te vrèman gen mwayen pou yo viv. Men paske yo pèdi tan yo nan gade yon pakèt bagay ki anòmal sou entènèt la, nan zen sitou, vin rann ke yo pa konn egzakteman ki konesans e ki posiblite ki genyen sou entènèt pou moun fè lajan e pou gen lajan nan pòch ou. Mwen m te rive dekouvri sa yon ti jan twò ta. Se sa k fè gen yon pakèt bagay ke m pa rive reyalize. Se paske m te rive vin konprann egzakteman mwayen pou m fè kòb sou entènèt. Se ke tan w ap pèdi sou entènèt la, ou te ka anplwaye l pou fè yon pakèt lòt bagay. Atis ke n ap pèdi tan n ap gade yo, gen yon bagay ke yo pa di nou. Yo pa di nou kijan ke nou ka fè kòb pou nou viv. Yo sèlman montre nou pou n al gad videyo yo. Poutan yo menm, y ap fè yon pakèt kòb sou entènèt la. Poutan yo pa ba w posiblite ou menm ki fou k ap gade yo, kijan pou fè kòb. Mwen menm gen posiblite pou m pataje avèk ou eksperyans e fòmasyon ke m te pran avan ke m te konn kijan pou m envesti sou entènèt, sitou nan kriptomonè. M panse 2 jou avan, gen yon pakèt zanmi m nan ki souri. Poukisa? Paske kripto yo vrèman fè yon gwo moute e anpil moun fè kòb. Anpil moun fè bon kòb sou entènèt la. Paske lè w envesti, ou ka rete yon bon jou konsa, ou wè ekonomi w esploze. E abone avèk chanèl YouTube mwen, m ap ban nou tout fason kòman yon moun ka vrèman fè kòb sou entènèt la e k ap vrèman bon pou nou. Avèk yon ti kras kòb ke w envesti nan yon gwo mache, depi mache a pran valè, ou ka fè yon pakèt kòb. Abone avèk chanèl YouTube mwen ki se Dynastie Lesdras. E konsa, nan jou k ap vin la, m ap pibliye yon videyo pou mwen pataje avèk ou fòmasyon ke m pran, fòmasyon ke m pran e m ap pataje avè w pou m ka montre w egzakteman kijan ke w ka envesti e kijan w ka etire tèt ou nenpòt kote w ye atravè lemond. Ou ka chita la an Ayiti epi w gen yon kòb k ap fè w souri. E nou, anpil moun konn sa m ap di a la, paske semèn ki sot pase a la, nan semèn sa menm, ba yo te.